Aya Bombay, fanmi m yo. Jodi a nou pral pale de Ayiti ki vin tounen yon repiblik dantrepriz, de Ayiti ki an 2004, Prezidan Gérard Latortue te arive vann bay yon gwo konpayi ameriken ki rele Pravus International. Tèt chaje. Mezanmi, m ap di nou an patan ke si nou pa prete atansyon de sa k ap pase ann Ayiti, nou riske pa gen yon peyi ki rele Ayiti ankò, tande. Ayiti se yon peyi ke mesye politisyen ayisyen yo chita ap vann mòso pa mòso. Daprè sa nou konnen, tout trèt yo, tout patripòch yo, kòmanse sou François Duvalier, pase sou Jean-Claude, Gérard Latortue, René Préval ak ameriken prezime ayisyen an, Michel Martelly, ke madan Bill Clinton te fè enpoze kòm prezidan Dayiti an, vann twa ka nan peyi a pou plen pòch yo ak pòch fanmi yo. Tande wi! An 1970, François Duvalier te siyen yon kontra pou 99 an avèk yon Ameriken ki rele Don Pearson pou misye te ka devlope e kreye dyòb nan pwent wès de il de la Tortue. Detay sou kontra sa a te repòte nan Le Moniteur 5 avril 1971 lan. Nan menm tan sa a tou, François Duvalier te siyen kontra avèk Carnival Cruise pou Il a Vache. Apre kèlke ane, bagay yo vin tounen an magouy, epi pa t janm te gen ankenn devlòpman ki te arive fèt nan il de la Tortue ak Il a Vache. Annatandan, pou ke tranzaksyon sa a te siyen, pitit Don Pearson nan, Gray Pearson, deklare ke konpayi Don Pearson nan, DuPont Caribbean Inc., te peye François Duvalier 21 milyon dola US e ke kounye a, Ayiti dwe papa l 1 milya dola US poutèt kòb papa l te bay François Duvalier an. An 1971, Jean-Claude Duvalier te vin renegosye kontra 99 an pou 25 an. Men kwake kontra a te renegosye pou 25 an, se kontra 99 an ke François Duvalier te siyen an ki toujou rete an vigè. Donk Ayiti mare avèk kontra sa a. An 1986, pou ke Jean-Claude Duvalier te ka kite peyi a ak 50 milyon dola ke li te vòlè nan kès Leta a, li te oblije te vin siyen yon kontra de zewo restriksyon avèk Royal Caribbean pou yo ba yo kontwòl de Labadi, yon il ki tou pre Cedras Beach, bò zòn Kap Ayisyen. Gouvènman ayisyen an ak pèp ayisyen an pa fè yon goud nan tranzaksyon sa a. Kounye a Labadi vin tounen yon il prive ki pa gen ankenn redevans ak gouvènman ayisyen an e avèk abitan pwopriyetè ayisyen Labadi yo. An 1998, paske pitit Don Pearson nan, Gray Pearson, te asiyen Ayiti pou 1 milya dola poutèt 21 milyon dola ke papa l te bay François Duvalier an 1970 pou kontra il de la Tortue a, Prezidan René Préval te voye Leslie Voltaire al renegosye kontra pou il de la Tortue a avèk misye an echanj pou 50 milyon dola de don pwovizyon alimantè. An efè, kwake nou konnen ke kontra 99 an ke François Duvalier te siyen an toujou rete an efè, apre sa nou vin ap konstate ke Préval te resevwa yon pakèt diri ak lòt manje ke li te vin ap distribye bay pèp la. Donk nou dedwi ke il de la Tortue vann pou 21 milyon dola ak de twa sak diri pou 99 an. An 2004, Prezidan Gérard Latortue vin siyen tout teritwa Dayiti an bay yon konpayi ameriken ki rele Pravus International pou 17,8 milya dola. Pa bliye ke Latortue se moun Bill Clinton yo ki te enpoze l kòm prezidan Dayiti. Donk, n a gen yon ide ki bò ke kòb lavant peyi sa a pase. Daprè rapò ki pibliye nan medya ameriken yo, Pravus International achte tout peyi Dayiti an nèt, ikonpri enfrastrikti ak byen ki anba sousòl li yo. Kontra a espesifye ke Ayiti fèt pou remèt endepandans li bay Pravus International an echanj pou èd monetè ak endistriyèl. Anplis de sa, Pravus stipile nan kontra a ke pèsonn nan gouvènman ayisyen an pa gen dwa pou yo fè ankenn tantativ pou anile kontra sa a. Pou le moman, Ayiti pa yon repiblik souverèn ankò, se Pravus International ki sèl pwopriyetè de tout Ayiti, ki fè ke se yo ki chèf defakto peyi a. Pravus International peye Gérard Latortue 55 milyon dola US, epi Ayiti ak pèp ayisyen an pa jwenn yon pyas nan tranzaksyon sa a. Sepandan, nou gen dout. Detay sou zafè acha Dayiti pa Pravus International la pa fin klè nèt. Paske an 2013, yon òganizasyon ki rele World Vision te vin achte Île à Vache nan men gouvènman Martelly an pou 15 milyon dola US, sou pretèks yo pral devlope il la. Lè w gade, yo fè lapolis vin bat moun yo, kraze kay yo, jaden yo, touye betay yo, touye yo, pou yo te ka vòlè tè abitan yo bay World Vision. Apre sa, nèg Martelly yo foure 15 milyon dola sa a nan mouda pòch yo, san ke yo pa rekonpanse abitan Îlavach yo. Peu de tan apre, vòlè yo vin vire je yo pou yo vann il de la Gonâve kòm si ke se byen manman yo mouri kite pou yo. Donk, le 7 janvye 2016, pou yo te ka vann il de la Gonâve la, gouvènman Michel Martelly an te vin pibliye yon dekrè ki rele Gonâve Island Financial Center pou mete il de la Gonâve la sou ray de devlòpman. Martelly pa janm te gen otorite pou li vann ankenn pati nan peyi an. Men nèg sa yo vin sitèlman diminye entegrite teritwa nasyonal la ke yo panse yo ka fè sa yo vle sou tè Desalin nan. Nou tande de kaka? An rezime, kontra ke gouvènman Martelly ak akolit li yo siyen pou vann Lagonav la pa t ditou ni nan enterè pèp ayisyen an, ni pou Ayiti. Daprè kontra Lagonav sa a, tout richès ke nèg yo ta vin jwenn nan eksplorasyon il la, se pou yo ke l ap rete, epi p ap gen anyen pou yo pataje ak pèp ki rezide nan il la. N ap mande, mezanmi, ki kote nèg sa yo pran lejitimite ak pouvwa pou yo chita ap fè peyi an abi sa a konsa a? Kote palmantè yo? Kote lajistis? Kote lapolis? Èske se Ayisyen yo ye? Kote konsyans yo? M ta swete ke rapò ke nèg yo di ki vann Ayiti ba Pravus Entènasyonal la pa vrè. Paske si sa ta fèt, vandèdpatri ki responsab kalamite sa a ta merite pou yo ta deklare yo persona non grata, fouke yo, fèmen yo dwat nan penitansye nasyonal epi pèdi kle a. An reyalite, sa nèg yo fè peyi an, si se ta vre, se ta yon bagay ki predikteman egoyis e vrèman destriktif pou nasyon nou an. Se vandèdpatri ke nèg sa yo ye, se trèt yo ye. Paspò nèg sa yo ta sipoze revoke ak tout paspò fanmi yo, ke yo se Afriken, Dominiken, Italyen, Ameriken, Kanadyen, Fransè, eksetera. Chase yo de peyi an, pou yo pa jamè, jamè vin mete pye yo ak poze dwèt long yo an sou byen ki genyen nan peyi Desalin nan ankò. Anfen, se poutèt sa ke popilasyon ayisyen an fèt pou ensiste pwovokativman e avèk pwisans pou renegosye ou chire tout kontra ki fèt sou tan nèg sa yo. Pou pèp la kanpe fèm kont dekrè 9 out ak 25 oktòb 2015 Martelly an. Mezanmi, twòp gagòt nan peyi an, twòp vòlè, twòp trèt, twòp dwòg dilè, twòp vandèdpatri. Nou bezwen refòm! Nou bezwen pou yo sispann maltrete peyi an ak pèp la. Nou bezwen yon lòt sistèm de gouvènman ki nan enterè Ayiti ak pèp ayisyen an. Li lè, li tan pou peyi a chanje. Nou fout bouke ak magouyè ipokrit sa yo. Non sèlman yo vann konsyans yo, yo vann volonte ak libète mas pèp ayisyen an senpleman pou yo ka anrichi tèt yo ak fanmi yo. Se pou nou mande refòm ak palmantè yo ki pa sanble ap travay nan enterè pèp la ak peyi an. Nèg sa yo ta dwe debarase tèt yo de dwòg dilè kriminèl yo ki kache nan palman an, epi k ap pran avantaj de iminite yo jwenn nan sistèm de jistis kriminèl lan. Donk se sa k fè m ap di nou, e m ap repete nou ankò, se pou nou ouvè je nou. Nou vrèman pa ka konte sou pèsonn ke sou tèt nou ak drapo nou sèlman. An nou sispann mouri nan demonstrasyon bidon. Nou tout dwe sere kole zèpòl nou anba drapo nou, mete tèt nou ansanm pou nou kanpe fèm kont dominans sosyal ak ekonomik kolonyalis yo ki pa nan enterè nou, epi k ap kreye divizyon ant Ayisyen pou yo ka domine, destabilize, eksplwate, piye e detwi nou an. Se pou nou mande pou yo chanje konstitisyon an, pou nou ka jwenn libète ak jistis, edikasyon, e pou nou ka gen kontwòl de pwòp destine nou ak destine peyi nou an. Chanje konstitisyon 29 mas 1987 lan pou ke Ayiti ka revize, reklame e anile tout kontra ke François Duvalier, Gérard Latortue, Michel Martelly ak lòt drug dealer crackhead yo siyen yo. Reklame peyi a nan men bann ipokrit, konze, vòlè, trèt, mandyan, asasen, egoyis, awogan, vandèdpatri, drug dealer, crackhead, malfektè, kriminèl yo. Ayiti se pou Ayisyen! Ayiti se pou Ayisyen! Leve drapo nou! Leve drapo nou! Aba vandèdpatri yo! Libète ou lanmò! Viv Ayiti lib!